fanatik Pè Kolo pa pè chay yo, m ap mande nou yon gran sèvis, al abòne yon bèl chanèl ki rele Big Haitian Production. M pap ban nou manti, li gon bèl feyton ki pral pase sou chanèl sa. Feyton an rele La vie de Félix. Lè nou tande La vie de Félix, nou pa konn ki mizè l ap pase, ki byen l ap, nan ki byen li ye. Ebyen, m ap mande nou, kòmanse abòne, like, pataje, nou pral jwenn feyton sa. Pè Kolo ap sou feyton sa. Nou pap ban nou manti, nou konn kiyès ki Pè Kolo a, nèg pa pè chay la, nèg k ap manje moun nan, ebyen m pap ban nou manti. Yes. Si janm wè m demontre m foto sa e konsa, m sove. Cheri kòman w wè m bon? Ou bon wi. Met ti bòt sou. Senyè, Notre Dame, tout sen yo, sa yo ka avè m nan, mèsi Jezi. Menm jan avèw. Epi pa trayim non si w trayim papa. M pa renmen nèg ki trayim non papa. Lè m vini, m ap rele w. Tande? Ban m di w m ap rele w. Gade love, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? M anfòm wi pitit. Ou vini? Fanatik mwen yo, fanatik Big Haitian Production yo, se nan jan nou wè Pè Kolo sot di l la la, e nou sot wè yon ti bagay ki sot pase la, nou gon nouvo feyton ki pral tonbe sou chanèl Big Haitian Production an ki se La vie de Félix, e se mwen menm menm k ap pale avè w la, Félix, ou konprann? Si yon moun ou ta renmen wè reyalite sa, sa k pral pase anndan feyton sa la, Paske nou pral gen anpil gwo atis. Fanatik yo se janm di nou an, ou konprann tout fanatik Reynaldo, fanatik kap sipòte Big Haitian depi lontan, ou konprann, antoulèka envite tout moun abòne epi tann pwojè a kap vini an. Epi baww!